sa ansanm. Ok, fòmasyon Vibe, nou gen 2 albòm ki deja sòti. Nou sot fete 26 jiyè ki sot pase la, 71 an Konpa Dirèk. Ou menm kòm yonn nan moun ki se aktè, m ta ka di gwo aktè nan sa ki gen pou wè avèk konpa, 71 an sa, kisa l reprezante pou ou? Ah, jodi a, konpa ap pran anpil mileyaj, ap pran anpil matirite, anpil rekonesans sur le plan mondial. Donk jodi a, konpa vreman vin enpòtan sur le plan mondial, paske jan ke mizik la vin distribye kounye a la sou tout platfòm yo, kote ke entènèt la vin fè lemonn vin tounen yon grenn kote. Yo, sa vin fè ke konpa vin gen anpil pwa, bro, w ap jwenn anpil atis entènasyonal, e w ap kwè ki gen de tandans konpa, e lè y ap chwazi ki tip de mizik pou yo mete sou albòm yo, yo gen de tandans konpa ke yo chwazi mete tou. Donk, yo, sa vle di ke 71 an, m panse ke konpa, ça va extrêmement bien. Sa gen dwa pa fè piris yo plezi, paske gen anpil defwa moun yo ta renmen ke n ap jwe konpa menm jan a la Nemours toujou. Ou konprann? Men jodi a, ou konnen ke menm jan avèk lavi, tout bagay evolye, teknoloji evolye, nou vin jwenn de lòt bagay, zouti a disponibilite nou. Donk, e mizikalman, ou konprann, konpa li grandi, ou konprann, ap toujou gen plizyè tip de varyete de konpa, men an menm tan tou, e pozisyonman konpa jodi a, tout kote ke nou m arive ale, ke m kapab wè ke kote ke konpa ap evolye, monchè, sa fè m plezi e m fyè vreman de jan mizikal konpa. Jodi a la, konpa li fè pati de lis patrimwàn nan UNESCO. Donk sa se yon gwo pa. Ou menm kòm moun k ap travay depi plis ke 25 an, donk kòman ou akeyi nouvèl sa yo? Oh bro, sa vle di ke, ou konprann, si yo rekonèt ou, sa vle di ke, ou konprann, at least kounye a la, ou ka frape lestomak ou pou di je suis. Èske ou konprann sa m ap di w lan? Donk ki vin yon bèl bagay ke li ye pou not only pou jenerasyon ki anvan yo, men jenerasyon k ap vini yo tou. Poukisa? Paske jodi a yo ka frape lestomak yo pou, oubyen yo gen dwa di kèt, mwen pral fè konpa. Alòske jodi a, nou menm, nou te tankou pòtre de gad palè ki te toujou ap di men konpa, men konpa, konpa sesi, kite konpa mache. Se tankou chak kafou, nou menm, n ap rele konpa. Èske ou konprann? Poukisa? Paske nou potko rive la. Nou t ap vann, men potko gen rekonesans lan. Men jodi a, kòm gen rekonesans lan, sa pa vle di ke travay la sipoze sispann non. Men jodi a, se yon gwo koze ke l ye. Lè w gen yon papye ki di konsa e ke men kiyès ou ye. 2018, premye albòm, 2023, dezyèm albòm, twazyèm albòm nan ap vini kilè la? La, m p ap ba w manti. Ah, e kizin nan cho la avèk aktivite. E nou gen anpil bagay k ap vini. Jan m di w yo la, e mwen pa bliye ke jodi a m ap travèse yon kafou ki enpòtan nan karyè pèsonèl mwen. Ok, paske pa bliye pou moun ki pa konnen, mwen menm mwen la depi plis de 30 an, kote ke si gen moun k ap swiv mwen depi nan lèzane de Kadans, pase nan Carimi, rive nan Vibe. Donk jodi a m panse ke, yo, m pral eseye kreye yon bagay kòmsi ki transande tout bagay sa yo, kote ke vreman m kreye yon moman avèk fanatik yo. Bon, just pou m di mèsi, man, e pou m ba yo chans tou pou yo di m mèsi pa rapò avèk tout travay sa ke nou fè e pa rapò avèk jan ke nou rete fidèl avèk yo menm, pa rapò avèk kalite mizikal ke nou bay, tout pwojè ke nou pataje ansanm yo, man. Donk, jodi a m panse ke nou rive nan yon sezon nan lavi a kote ke, yo, fòk nou make, fòk nou make. Jodi a m pa ka kòmsi m ta di w ap reflechi pou demen. Poukisa? Paske, bon, nou tèlman la lontan. Wi, donk la, jodi a nou ka kite sa pou lòt. Men jodi a, fò n frape pye n atè pou n di mèsi. Ou konprann, pou n di piblik la mèsi, moun ki mache avè m, moun ki kanpe avè m, moun kòmsi, yo, m pa kwè w imajine w ki volim moun kòmsi w ap kwaze nan lari a ki kanpe, ki ta renmen just pale avè w, man, just pou pale avè w, ou konprann? Donk, yo, man, e m panse ke se la ke nou menm nou ye nan karyè pèsonèl nou, e m panse ke nou pral kreye ti moman sa a. Yon long karyè ki ranpli de siksè, ranpli de gwo sèn, de gwo sal, met anpil moun, fè anpil moun deplase, ke swa avèk Carimi, avèk Vibe. Èske nan minit n ap pale la, Michael gon yon lide nan tèt li de a ki laj l ap kanpe mizik? Monchè, ban m di w, m panse ke avèk pwojè sa ke m pran, sa vle di m kòmanse pran wout kanpe a, men sa pa vle di m ap kanpe kounye a, ni demen, ni aprè demen. M panse ke jodi a fò ou rekonèt, paske m panse ke monte desann vandredi, samdi, dimanch, ap jwe nan ti klèb, ap jwe sesi sela, m panse ke bon, fizikman, laj, sante, gen dwa pa ba w opòtinite pou ap kapab kenbe volim sa, momentum sa. Donk, jodi a, m panse ke, yo, fò n kòmanse ap reflechi a demen pou nou di, kèt, men, si jamè m pa ta la petèt nan 5 an, oubyen m pa ta la nan 10 an, oubyen m pa ta la nan 15 an, men kisa m ta renmen kite dèyè. Donk, m panse ke nan sans sa, se konsa ke nou chwazi reflechi, se konsa ke nou chwazi, se nan lojik sa ke nou chwazi rantre. M panse ke, yo, sitou, m prefere, ou konnen gen anpil bagay ki rive sou le plan pèsonèl. Egzakteman, egzakteman. Ou konprann? Donk, nou aprann de lavi, nou aprann ke lavi pa yon bagay ki etènèl, li ka, ou konprann, lavi, lanmò, se konsa li ye. Donk, Yo man, ann kreye de moman kounye a, ou konprann, pou n kapab fè piblik la plezi kote ke se pa, nou pa nan, e kòmsi m ta di w nan dinamik, a, se mwen k pi bon, se mwen k pa pi bon, se mwen k ap mache, mwen k pa mache, mwen k, nou pa nan sa ankò. A ben, se te yon plezi pou n te fè yon ti pale, aswè a la w pral bay moun yo plezi, nou swete tout bagay byen pase. Wè, gras a Dye, rèd. Se te yon plezi, Michael. Bon bagay. Yes.